Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana. So, se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn an patikilye k ap sipòte m sou chanèl la. Ou menm ki te la avèk mwen depi byen oparavan, so mwen di w mèsi. E ou menm tou ki apèn abòne, ki apèn vin sou chanèl sa, mwen di w byenveni e mwen di w mèsi. Jodi a la, nou pral fè ansanm avèk mwen bannann avèk ze. So, yeah, sa se ze a. Mwen gentan kase ze a, mwen mete l e mwen retire jèm ze a. Kounye a la, mwen pral mete yon ti vinèg tou piti. Epi mwen pral mete yon ti magi tou piti. So yes, mwen mete tout bagay nèt deja ke m ap mete nan ze an. M pa mete twòp bagay ladan l, mwen mete yon ti vinèg, yon ti sèl tou piti, yon ti magi. So, mwen pral mete pwavwon avèk zonyon. So, mwen pa renmen lè ze gen tomat ladan l. Menm pwavwon avèk zonyon an, mwen pa renmen lè li kwit. So, se lè m fin fè ze an, m ap mete zonyon an avèk pwavwon an sou tèt li. So, ze a, m just mete sa m ap mete ladan l lan, epi pou mwen nèke fri li. So, ann nou rete swiv videyo a ansanm avèk mwen. Sa se ze a, mwen mete sa m ap mete ladan l lan. So, kounye a, ann nou pati, nou pral wè rès videyo a ansanm avèk mwen. So, kounye a la, bannann nan ap bouyi. Sa se bannann nan ki nan dife a k ap bouyi. So, guys, kounye a la, mwen ap fri ze a. So guys, men rezilta bannann avèk ze a. So se konsa mwen renmen l. Se konsa menm mwen renmen ze avèk bannann. So, yes, tout moun gen yon fason ke ou renmen yon bagay ke ou fè l. E sa k fè mwen toujou renmen, depi se bagay manje, nenpòt videyo li a, mwen toujou renmen gade l. So, paske tout moun pa use menm bagay, tout moun pa sèvi menm jan. So, m espere ke nou enjoy ti videyo a, epi mèsi, mete yon like, epi share, pataje. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.